Genlè granmè se sou men. A ka pran lò mesye nan men sa la. Ay, ou fin vale sa kadenn nan, ou anvi boure. Ou wè yon bwa sa vale, ou wè l fini, men ou wè la ankò. Bon, mwen sa m mande, m mande si w anvi boure boutèy la tou. Mèsi, mesye. Te pran sou konsa. Mesye, sa n ap pale a mesye. Wè ti fanm anba a? Aprè n pase mesye. Fè peche soufri nou. M pa fè peche nou soufri mwen. Ki ti fanm sa? Bon, bon, pou tout li, ti fanm sa. Sa k te madanm ou, monchè? Se madanm mwen an, monchè. Se madanm ou li te ye? Yo! Avan men. Bon, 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 bon. Ki mennen m nan Malibu, baz. Nan Malibu kote. Ale, nan Malibu kote moun, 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 travay la. Gèt marenn ou chen. Yo, ta fout kraze mwen andè. Avan, baz, baz, avan, baz, nan Malibu, baz. E avan moun kwaze anndan, wi. On bagay, Wè, baz, wè, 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 si w pa poze w patnè m, m ka kase djòl. M ka kase djòl, mesye. Mesye, gade, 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 gade tololo k ap vini lòt bò a, mesye. Men, men, men. Mesye, sa grimas w ap fè nan dwa la, mesye? Malere ap kouvri do malerèz la. E, pa tann wè, kou misye, kou misye, misye ka fè apre sa, e ke wè, manzè pral chante, gad jan gason engra. Mesye, gason engra, mesye. Kounya la, mesye. Mesye, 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 m pa konnen, men, men, m pa, an fi al benyen la, tout an masisi sa pa depase menm. Men, men, mwen menm, men. M pral benyen pou tout masisi sa yo. E figi nèg yo nan dlo a, mesye, gade, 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 gade. Gade yo marye yo sèm. Oh, papa. Kote plen moun konsa ki Pa bay sa ankò mwen. Papa, bagay Ayiti. Bagay Ayiti. Sa gen la baz? Lè sa w ap leve nan kabann men. E pa lè sa m ka leve non men. Genlè vin parese men. E pa sa papa men. Yè swa m fè yon kochma men. Oh, sa k pase men? Rive manman m men. Merde. Bagay sa tèlman domine m menn. Avan m fè yon rèv tou papa. M pa t vle di w sa pou sa pa t ba w pwoblèm menn. Enben manman m ap pede reve menn. Se pito pandan fèt demen an pral rive a la l ap plede reve m ankò wi menn. Wi nenpòt jan manman m reve a wi menn. Nenpòt jan papa. Wè menn, wè si tout fwa m pa t gen w la menn kòm frè m menn ki toujou la menn, n ap bay blag, n ap fè vi nou ansanm menn, m pa konn sa m t ap fè non menn. Enben e pou sa manman nou te gentan montre nou pou n viv ansanm menn. E pou lè l pa la pou n ka viv menn. Yo, sa tèlman domine m wè, yon moun ki pa konn enpòtans manman l. Sa domine m tou papa. Sa domine m la. Toutan manman nou la pou m ba l love. Ba l love menn lè l pa la papa. Kou a di menn. Wi menn, pandan n ap pale de bagay manman sa la menn, e mwen k pi mal nan tout bagay yo. Kòman yo pi mal la menn? E pa mwen k pi mal menn. Sa vle di, e pa frè nou ye? Kòman yo pi mal? E frè nou ye men a. Si m pa t gen yon pou konsole m la, ou panse lè konsa m pa ta gentan fou? Tandiske mwen, m gen dwa pa la pou m konsole w, men ou pa gen anyen, ou alèz. Sa k fè sa? E Katina? Premye ti Katina w ki ranplase manman w menm. Yo, pa gen yon pèsòn nan mond lan pa ka ranplase manman non men. Malgre ou gen yon fanm menn ki petèt toujou la bò kote w bagay, men quand il s'agit de manman menn, pa gen moun ki ka ranplase manman non baz. Sa w di a e vre papa. Ebyen degaje w, jan w ap di a la, degaje w gen yon ti fanm tou. Kòmsi se mwen k ap ti fanm nan bouch ou. Panse pou sa, n ap panse pou sa. Yo, m kòmanse cho la papa. Mwen menm tou m cho frè. Men sa n ap fè menm. Nou pa pran yon ti beny deyò a? Yo, ebyen m pa ka al konsa non men fò nou al chanje nou wi. Ebyen nou pral chanje nou. Ap tou pran sèvyèt la. Ebyen ok men. De ti mesye ki te vin benyen yo, nan fen videyo a nou remake ke se de frè yo ye, depi aprè lanmò manman yo, yo te vin pwòch. Konklizyon nou tire sè ke anpil fwa sa nou konn wè a, se pa li menm ki toujou reyalite a. An nou pa kouri jije yon moun. sou sa nou wè andeyò, men plito an nou ale chèche dabò konnen dè choz sou moun sa avan ke nou kouri jije l.